Guys, kòman nou ye? Ban m korije ti bagay sa, paske gen anpil moun ki ap tag mwen. Toudabò, m ap kòmanse videyo sa pou m di l. M konnen gen de moun, yo pral tande sa yo vle tande, men mesaj la ap pase. Malè avèk moun ki pa konprann li. Men, m pa responsab jan w konprann li. E, ban m korije sa. Gen anpil moun k ap tekste m, k ap tag mwen sou Instagram sitou. Anba kote chak lè Guy Wewe met yon bèl kostim, moun yo ap tag mwen. M kontan. Felisitasyon Guy Wewe. E m te kouri dèyè w vrèman pou te abiye, pou te kite mare sponsor. Ou ka mete l men pa tout tan. Ou kite l. Men, gon bagay m vle di la kounya. Chak ti videyo m wè ou byen abiye, felisitasyon. Men moun ki abiye w, Mariza ki abiye w la. Lè w di Mariza ou fè bagay, nou gon pwoblèm. Mwen menm Roody Bastien, se li ki fè ke m te konnen nan New York City konn Mariza. Men, èske moun ki abiye w sa, èske li gen yon sit entènèt? Èske li gen yon Instagram moun ka follow l? Mesye nou mechan twòp. Nou toujou kòmsi panse tout moun dwe nou. Moun ki konn Mariza konnen l. Men, ou pa janm di, mezanmi jan m fre la a, al follow Mariza l ka fè w fre tou, si yo fè l nou ka fè l tou. Ou, èske l gen yon store? Èske l gen yon nimewo telefòn? Mesye nou toujou ap pran limyè sou moun nou pap bay moun. Wè mwen menm, gad sa k nan je m nan la. Bentley Fortune. Si w ale sou www.bentleyfortune dot com, ou ka achte sa. Nou panse n ap toujou, nou pap ka fè tout vi n ap mennen, mesye. Sa di moun nan abiye w, ou jis kontante pou di Mariza, w ap fè bagay, men ey, ou di, Mariza nou egare nou menm. Sa di nèg yo fucked up. Sa te rive nan tele Anakawona wi. Men direktè a m pa konn konbyen kòb li te ba w. Nou pa konprann. Nèg la itilize platfòm ni men yo kenbe limyè a jis pou yo. Kisa Mariza ou fè bagay la? Kòm m te pale avè w te mete rad sou ou, men kounya Mariza m pale avè w kounya. Roody Bastien, afè pa m nan New York City. E ou t fè m konn Mariza, Mariza se yon moun ki trè janti. Se li k ap abiye misye. Men a kèl fen? Lè fi an chita l ap abiye w la, kisa w fè pou li? Èske w janm site non al sou sit entènèt li lè w fè ti videyo? Lè w fè videyo, èske w di al follow sou Instagram pou yo abiye yon lòt moun? Paske nan tèt nèg sa yo, yo toujou panse kòmsi fò w toujou se mwen pou ap abiye, mwen l ye, mwen, epi e ou l ye kisa? Si yo fè l nou ka fè l tou. Jounen jodi an la, linèt sa t nan zye m nan la, tout ti jèn ka genyen l. Ou pa wè lè m ap moute Rolls Royce, Bentley, m ap moute, m di nou ka fè l tou. M ap gade, e, kòman yo rele ti patnè k sanble ti yonyon an, ki New York City a, lòt patnè k ap di, e, ou pa egare a. Ou wè nèg yo ap di, bon, nèg sa yo pa janm pale de siksè non. Y ap pale w de nou, nou men lò men ou gen rad, ou mete rad. Yo pa janm pale w de siksè. Sa vle di yo toujou moutre se sèl yo t ka gen, mwen menm, mwen menm m ap moutre ti jenès la. Si Boss Benz ka gen sa, ou ka achte l tou. Bentleyfortune dot com. Lè m abiye, m di w mwen menm se vivati dot com. W ap jwenn kostim sa a tou. Nèg la kanpe di Mariza, ou fè bagay. Men, Guy Wewe, menm nou menm anbann enbesil nou ye. Mwen menm sa fè m ap di w, mwen lè yon moun peye m pou m fè piblisite, m, sa vle di rad ki sou ou a, gen yon bann ti jèn ki ta renmen mete l tou. Di ki kote yo ka jwenn Maritza, e Maritza li menm, m pa ka konn bagay sa. W ap abiye yon nèg la, kisa l pote pou ou la menm? Men, fò n kale zye nou. Paske e konsa tout nèg yo ye menn, nan bann kidnapè sèvo. Men fò m di w Carel la menm, li menm sa pa janm vle mete anyen sou li. On men li yo rete tande, li fò e fò. E Maritza ou pa ka ban m, w ap pral souri lè m ap di sa. Lè m lage nan kò Guy Wewe m di pou fò l abiye kounye a, li koute w plis kòb men lè w ap depanse kòb pou abiye l la èske li ba w biznis? Èske li Maritza ou fè bagay la kisa sa vle di? Mwen menm m konn Maritza, m konnen se li k abiye m, menm si w pa janm di Maritza yo k abiye m, si n bezwen abiye tankou m, al follow Maritza sou paj sa, al follow l sou Instagram, al follow l sou TikTok, al follow l sou Facebook, se sa pou n fè mesye. Non pa m se Jean Benz Boss Benz, se mwen ki ap di nou sa pou n fè. Kòm se mwen t modèl jenès la, linèt sa a jwenn li nan www Bentley. Non, non, Bentley m abiye la, bentleyfortune dot com. Epi depi wè m gen kostim sou mwen, mwen menm, yon sèl kote li se vivati dot com. Ou ka òdè nenpòt kote. Epi si w fache, ou pa oblije follow m. Men sa m di an, li gen tout sans e menm moun ki abiye Guy Wewe ap konprann sa. Guy Wewe, men sèl ti pwoblèm ki gen Guy Wewe, menm si w abiye vre, men figi an, tonnè krazèt la, sa vre, ou ta jwenn yon moun ki chanje l pou ou, men ou pa ka chanje figi an. Ou pa ka chanje figi an vre, mesye. Men moun nan abiye w frè m, aranje w, ba l, ba l respè a, ba l love la, ba l chans si l abiye w, l depanse yon 1000 dola pou l abiye w, ba l chans pou l fè yon 9000, yon 10000. M konnen w pa biznisman, men m pale avè w la w ap konprann. Nou mèt tag li ladann. Nou tag mwen twòp nan bagay sa. Men felisitasyon, misye chanje ti abiman yo. Bagay la ap jere. Men pa chita ap fè djòlè, fè djòlè. Men di jenès lan ka abiye konsa tou gen moun ki ta bezwen abiye tankou w. Pa degaje w al abiye tankou m la nan Bentley Fortune. Non pa m se Jean Benz Boss Benz, modèl jenès la. Sèl Dieu les imbéciles ne changent pas. Lòt animatè yo, m pa di w pa mete m a sponsor non, men w pa ka fè vi w ap mete l. Carel, degaje w menn. Guy Wewe ap fè tire fòl la, men bay moun ki, mesye, lè yon moun bon yon bagay, yon moun fò kado yon bagay, fò ba l respè, ok? Pa wont di l. M ale, just be.